I have your attention? Let's go! Time for the final countdown. Let's go, let's go, let's go. Guys, welcome. Express Network, Direct Trazilino. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. And we are live. Guys, welcome to Express Network. Darel Trazilino, jodi a se yon plezi pou mwen pou m la ansanm avè nou. E m ap kontinye fokis oubyen pale plis de nouvo biznis k ap antre sou mache a. M konnen gen anpil moun k ap rele nou sou zafè LLC paske yo jwenn videyo nou sou YouTube k ap pale de LLC, men gen anpil moun, gen yon mystery ki evolve around LLC, ki sa l ye, kòman nou ka itilize l, kòman nou ka itilize l pou pwoteje tèt nou. Se kesyon sa yo m ap jwenn. So, mwen vle pale directly to you, ou menm nouvo business owner, e ki fèk ap kòmanse, k ap navigate the social media world, k ap navigate sistèm nan, k ap eseye konprann kisa ou ka fè pou mete tèt ou deyò, and all of a sudden, boom, nou tonbe sou youn nan videyo m yo, kote nou tande m ap pale de LLC, oubyen yon lòt moun nou tande k ap pale de LLC, e nou tande, e nou ta renmen konnen kòman nou ka kreye pwòp LLC pa nou pou nou kòmanse biznis nou. So, having an LLC, guys, jis yon LLC e pa sifi pou nou fè, pou n ap fè biznis. Premyèman, premye bagay nou dwe konnen, se idea, se biznis lan, kisa nou vle fè. E se kesyon sa nou sipoze poze tèt nou, menm avan nou pase nan faz LLC a. Ok, m konnen, petèt ou ka gen yon ide, w ap panse de ide a pandan anpil tan, men ou poko janm jwenn chans fè aksyon, paske ou pa gen yon gid. Nou pa gen yon gid, nou pa gen yon moun ki pou gide nou. So, gen anpil enfòmasyon n ap tande, nou pa konnen kote pou nou kòmanse. Sa k fè jounen jodi a m vini, e mwen mete podcast sa sou pye andedan Express Network lan, jis pou n pale de biznis, pou n pale de nouvo biznis. Ou menm ki ta renmen kòmanse, ou menm k ap panse, e depi byen lontan, ou di konsa, mwen m ta renmen fè yon bagay. M pa santi travay, al leve, al pantche chak jou nan travay, sa sifi. M konnen gen anpil nan nou ki gen bon travay, ki ap byen touche, men petèt nou nan yon travay ke nou pa fin tèlman satisfè, paske sa yo ofri nou an se yon bagay ki routine, n ale chak jou, n vin lakay nou, n tounen demen. So nou, you guys want more out of life, you guys wanna do more. So I understand that, paske m konn, si nou konnen istwa, m fè plis ke 14 an m ap travay nan corporate, e jiskaske mwen te deside, m di, you know what, it's time pou m kòmanse yon bagay pou tèt pa m. M konnen nou menm, ou menm petèt k ap tande podcast sa jodi a, ou ka, petèt se nan plas sa ou jwenn tèt ou, w ap mande kisa w ka fè sou entènèt lan pou mete tèt ou deyò, oubyen pou bring extra income, oubyen mennen yon ti lajan anplis pou al nan vacation. Paske ou ka fè tout ane a w ap travay, yo ba w 2 semèn, men ti lajan yo ba ou an pa sifi pou n al nan vacation. Right? So, this is the reason nou mete podcast sa together. But m konnen kesyon petèt mennen w nan podcast lan jodi an, se paske ou wè tit nou make nouvo LLC, e ou ta renmen konnen plis de LLC. M ap di w sa. Menm avan nou panse de kreye yon LLC, se ide nou genyen an. Se kisa nou vle fè. Right? Anpil moun antre nan biznis dropshipping, anpil moun antre nan biznis Amazon jis paske yo tande yon moun t ap pale de sa. Èske se sa vrèman ou vle fè? Right? So, menm avan ou kreye LLC a, m ta renmen w panse sou sa w vle fè. Jounen jodi a, entènèt la ba w posibilite pou aprann and then pou kreye avèk pwòp ideyoloji pa w. Sa vle di ou pa menm bezwen ap swiv sa yon lòt moun ap fè epi w di, ah, bagay sa gen kòb ladan l wi, ban m al fè l tou. Non. Piga nou fè biznis jis pou kòb sèlman. Eseye rezoud yon pwoblèm. So, chèche yon ide, chèche yon pwoblèm nan anviwònman nou, epi gade kòman nou ka eseye rezoud pwoblèm sa nan yon endistri. Aprè, lè w vini avèk solisyon sa, think about a name. Panse de yon non ki catchy, something yon moun ka tande pou ki intrigue yo, ki mande yo kisa sa ye, tankou lè nou pale de Express Network. Nou tande Express Network, gen moun ki ka panse ki aspè network marketing, gen moun ki wè biznis ladan, men panse de yon bagay ki ka fè moun panse lè yo tande l, ki ka fè yo al chèche plis, konnen plis de sa. So, ide a, ide nou genyen an, se li menm ki pral mennen nou sou wout siksè. So, si nou vle fè lajan online, se pa senpleman register yon LLC mete la. LLC a li ban nou pwoteksyon legal, se de two piece of paper, Article of Organization avèk EIN, oubyen moun ki ale nan pi gwo structure ki ka, you know, ajoute ki ka ajoute yon plan pou business and so on. But the thing is, it's the idea, se idea ki sa w vle fè. Paske se sa w vle fè a, si w ap fè l avèk tout ou menm, avèk tout bon sans ou, e w ap fè l, se yon pasyon li ye pou ou, ou ka turn li into money. If you just wanna make money, si w jis vle fè lajan, li fasil pou jis achte yon pwodui, epi ou fè sa nou rele supply and demand. Ou gen supplies la, ou gen demand pou li, ou vann pwodui an, yo ba w lajan, then ou pa vrèman rezoud yon pwoblèm. So, menm avan nou panse kreye LLC, mete la, depanse pil lajan, al kreye LLC, make sure ke nou panse egzakteman kisa nou pral fè, kisa nou vle fè. And then se sa ki pral fè, lè nou pa reyisi nan premye mwa, dezyèm mwa yo, n ap gen yon drive pou nou kontinye. Paske sa nou ap fè a, li soti nan nou. Paske reyisi nan biznis ka pran anpil tan. Gen moun ki di, nou si w kòmanse jodi a, ou pral fè yon pakèt lajan. Gen moun k ap chèche bagay pou yo vin rich la menm. Entènèt la, se sa, yonn nan bagay ki enpòtan, se consistency. Being able to be consistent. Chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. Fè l, menm si ou pa jwenn kliyan jodi a, kontinye pwomote, kontinye fè pwomosyon. Se sa k pral mennen moun nan in your doorstep. Se sa k pral fè moun, tou, moun yo pran w plis serye. Tankou Express Network, mwen di, anpil moun sa, petèt nou pa yon channel ki gen millions of people k ap following us, but 4, 5 moun ki jwenn videyo nou, ki rele nou, apre yo fin pran fòmasyon nan men nou, moun sa yo, most likely, yo ap ban nou sa yo rele referrals. Referrals. Nou menm sa nou fè, nou build relationship with people. So, se eseye konprann egzakteman kisa ou ta renmen fè, e nou, us, nou mete tèt nou nan position kote nou ka ede w, swa pou register LLC ou, swa pou ranje kredi ou, swa pou mete a business structure together. So, ou menm ki pral kòmanse, ou menm ki pral kòmanse, panse de sa ou vle a avan, menm avan nou kreye LLC yo. E lè n ap chwazi non LLC yo, chita avèk yon coach oubyen yon ekspè pou gide nou, pou nou ka make sure nou gen proper structure. Paske yonn nan bagay mwen menm, mwen remake, gen moun ki konn vin devan m ki di mwen m gen biznis mwen, biznis mwen rejistre pou 4, 5 an, m plen taks a biznis lan, lè m ap gade, biznis lan pa janm register nan yon state, tou senpleman gen yon federal EIN number, paske petèt moun ki òganize biznis lan pou yo, yo pa tèlman konn sa, pa tèlman konnen sa y ap fè, right? So, now, when it's time for you to benefit something from your LLC, ou pa kapab paske sistèm nan pa vrèman rekonèt LLC ou lan as a business. Is your LLC performing a task? Kisa LLC ou lan an fè kòm biznis? Yon nan bagay mwen jwenn tou, mwen jwenn anpil moun ki peye yon moun, swa fè yon shop pou yo sou Shopify oubyen Amazon, yo gade 3 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa, epi yo pa wè kòb, yo di, sa k pase? Sa k pase? Kòman m fè pa fè kòb? Kòman, e yo te di m depi m fè tèl bagay, m pral fè anpil kòb. E lè yo ap reyalize, it's more than just having a website, right? Si ou gen yon website, ou pa gen yon niche ki ou target, ki oubyen ou se yon otorite nan niche sa, ki vle di ou gen moun k ap swiv ou deja, l ap al vrèman difisil pou konvèti moun sa yo, oubyen ann di yon moun senpleman ap monte sou entènèt la, li tape sandal, pa egzanp, right? Li ka jwenn sit ou an, right? Men, sa pa vle di pral achte nan men w. So, now you have to be able to drive traffic. Fè anpil moun vin nan sit la. And then eseye konnen kiyès yo ye, kiyès moun sa yo ye, why yo vini nan sit mwen, pou kisa yo vini nan sit, kisa yo jwenn nan sit mwen an, yo pa jwenn nan yon lòt sit. So, tout bagay sa yo se bagay nou sipoze panse de yo, menm avan nou al depanse yon voum lajan nan pwojè ke nou pa menm konprann. So, premye bagay lan, avan nou register LLC nou, byen defini the ideology, kisa nou vle fè avèk biznis lan, e tou, make sure tou nou pa kategorize biznis nou, nou pa categorize biznis yo nan industry kote nou luck. Gen industry se risky industry yo ye. Paske otomatikman n ap fè biznis, gen industry you don't wanna go into, oubyen ou pa vle, ou pa bezwen kategorize biznis ou nan industry sa. Paske if you lock, si nou lock biznis nou an nan yon industry, what's gonna end up happening when it's time pou nou evolye avèk biznis lan, pou nou fè, pou nou pran prè nan bank, majorite bank yo pral di, nou pa prete moun, nou pa prete moun nan industry sa lajan. So, make sure nou chita avèk yon moun ki konnen, e chita avèk yon business consultant ki ka ede nou structure business nou properly. Right? Reason why I'm saying that, I've seen, mwen wè too many people ki senpleman gen LLC avèk yon rèv nan tèt yo ki pa ka delivre, paske yo pa genyen moun ki nan antouraj yo ki pou gide yo. E sitou yo ta jwenn yon moun ki la, ki ka ede yo, e yo pral gade, yo va di, ok, ah, oh, sa twò chè, enfòmasyon, e, m ka monte sou l, m fè sa pou kont. I know, nou ka fè sa, men, si ou vle, si ou vle ale lwen, ale avèk yon gwoup moun. Si w vle rive vit, petèt ale pou kont ou, men si w vle rive lwen, w ap bezwen yon gwoup moun, w ap bezwen yon antouraj pou ale. Right? So, pa senpleman kouri al ouvè LLC. Chita avèk yon moun ki ka gide nou, eksplike ide an, what's the ideology behind behind sa w vle fè a. Alright? Ki ideyoloji ki dèyè, ki kache dèyè sa w vle fè a. M panse se sou sa pou nou fokis avan, fokis sou ide biznis la avan, menm avan nou pase nan faz LLC. Jodi a m p ap touche, m p ap pale de kredi, men nan yon lòt videyo m pral montre nou why li vrèman enpòtan as a business owner. Ou pa ka fè biznis isit la ou pa gen kredi. M ap repete sa ankò, ou pa ka fè biznis isit la san ou pa gen kredi. Gen yon bagay granmoun yo konn repete ki se lave men siye atè. Ou pa ka fè biznis nan sistèm sa san ou pa gen kredi. Jodi a nou p ap pale de kredi, nou p ap fokis sou kredi, men n ap fokis sou ideology, ideyoloji ki dèyè sa nou vle fè yo, menm avan nou pase nan faz LLC. So there's a lot of things you guys have to take into account right before nou kòmanse. Oh, m gen LLC, m register la, ok, nou pa t fè sa nou rele yon market research, nou pa t fè yon market analysis. So basically, we are taking shot in the dark, right? E tandiske nou ka gen yon konseye ki la ki di nou, ok, de A a Z, men sa pou nou fè, right? N ap bezwen yon article of organization, n ap bezwen EIN number, n ap bezwen yon yon agreement ki defini egzakteman kisa biznis lan ye. N ap bezwen yon NAICS code, right? N ap bezwen website, n ap bezwen yon DUNS number, tout bagay sa yo pa di nou. E jounen jodi a, gen youn nan pwoblèm mwen remake tou, se gen anpil LLC, gen anpil LLC moun yo fèk ap register, yo pa konnen pou yo register BOI report la. Beneficial of ownership information. Beneficial of ownership information. Sa se yon lòt fòm ou dwe apply for lè nou register LLC nou. So, menm avan nou register LLC, make sure nou sit down with a business coach ansanm avèk yon business consultant ki ka ede nou the navigating the world of business. Petèt ou se yon great salesman, men ou pa yon business consultant. So leave that to the business consultant ki ka ede nou avanse. Guys, pa bliye, pataje videyo nou yo, Express Network, the hub, the information center pou tout moun ki ap kòmanse nan biznis oubyen ou menm ki deja la nan biznis. Jounen jodi a gen yon revolisyon k ap fèt sou entènèt la avèk entènèt, we are able pou nou pitch in ide pa nou, pou nou kontribye nan nouvo sistèm sa. E chak moun, depi ou pran fòmasyon, ou vle, ou gen detèminasyon, ou ka kontribye e you can become successful too nan biznis ou. Se pa senpleman gade lòt moun ki sou entènèt la ki di, oh, moun sa successful. Yes, moun sa gen kote l te kòmanse. Anviwònman moun sa petèt te allow li pou li expand. Anviwònman te ba l opòtinite pou l jwenn lòt moun, mete moun sou wout li pou l avanse. Men, m ap di nou, sa w ap chèche a l ap chèche w tou. Ok? Sa nou menm ap chèche a l ap chèche nou tou. Ou jwenn videyo sa paske w t ap chèche yon bagay. E lè w fin jwenn videyo sa, pa bliye subscribe sou Express Network. Once again, guys, it's Daryl Trasolino. I love you guys. Make sure nou subscribe. E pou moun ki ta renmen antre an kontak avè nou, nimewo telefòn nou se 954 778 99 87.